Jodi a se yon gran plezi pou m antre lakay ou avèk ribrik sa ki se Sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen se yon ribrik ki pase sou chanèl sa, ede nou konprann anpil bagay. Jodi a nou pral pale de kèk kalite lakay yon bon fanm. Ebyen se de sa nou pral pale. Ebyen, men kèk kalite, ebyen ki pou montre oubyen ki pwouve ke yon fanm, li se yon bòn fanm. Nou gen kòm premye kalite a, yo di nou yon fanm de valè, se yon fanm ki dwe asepte oubyen ki leve chak maten e ki pran, ki asepte, ebyen pou l pran kontwòl chanm li, chanm konjigal li, se pa yon sèvant. Nou remake anpil fwaye, ebyen pafwa, ebyen se yon sèvant ki konnen lè pou dra chanje, se yon sèvant ki konnen lè boksè a sal, se yon sèvant ki konnen tout bagay. Non! Sa a, se yon movèz fanm. Pou ke yon bòn fanm, yon bòn fanm se yon moun ki pran tout chay sa yo sou kont li, ebyen tout ijyèn entim li, chanm konjigal li, konjigal li, ebyen li asepte se li menm menm ki pran swen sa yo. Sa se premye karakteristik lakay yon bon fanm. Nou genyen kòm dezyèm karakteristik, yo di nou, nan dezyèm karakteristik lan, yon bon fanm se yon fanm ki veye menm sou kwizin, sou pwòp kwizin li e sou lenj, ebyen, mari li. Se pa yon sèvant. Sou lenj entim li, ebyen, yon bon fanm, li dwe toujou la, ebyen, manje. E nou kapab di manje preparasyon, ebyen, vant gason an ta dwe, ebyen, sou kontwòl madanm nan. Lenj entim yo ta dwe sou kontwòl madanm nan. Nou remake anpil fwaye, tout bagay manje se sèvant, tout bagay entim yo se sèvant. Non, lèse m di nou byen, ebyen sa yo se sou kontwòl nou yo dwe ye. Se pi gwo erè ke yon fanm kapab fè, lè li pran tout okipasyon sa yo, li remèt yo a yon sèvant. Epi twazyèm karakteristik lakay yon bon fanm, yon bon fanm dwe toujou abiye byen. Yon bon fanm, se pa yon fanm k ap mete rad pou sedwi lòt moun, pou sedwi lòt gason, pou fè moun wè l bèl. Men yon bon fanm, se yon fanm ki abiye pou fè, premyeman, li fè Bondye plezi, e dezyèmman, pou fè plezi avèk mari l. De nos jours, nou wè medam yo abiye nenpòt kòman. Ou pa bezwen skanè pou skane, ebyen medam yo pou wè tout kòman yo ye, kilòt ki sou yo, tout fòm yo. Non, li pa bon. Sa vle di, yon fanm ki konsa, ou se yon movèz fanm. Nou dwe chèche aranje nou. Kontinye gade videyo a jiska lafen, ou sou chanèl paw la. 4, Yon fanm de valè pa yon fanm ki dwe nan eskandal, ki dwe nan ri nenpòt kòman, fè bri nan tout lari, ki nan tout zen, nan tout koze, hein, ki nan tout piblik. Men se yon moun epi ki konn kòman pou l ri an piblik, kòman pou l resevwa moun lakay li, li dwe trè ospitalyè. Sa se karakteristik yon bòn fanm. Senkyèmman, yon fanm de valè se yon fanm ki goumen jisko san ebyen pou pwoteje entimite konjigal li e pou l kenbe sekrè fanmi l. De nos jours, ebyen medam yo, yo nenpòt kòman. Se sa nou te sot di toutalè lan. Jodi an, medam yo ekspoze tout kò yo. Tout kò yo. Pa gen pati kache ankò. Lontan, ebyen, pou te kapab wè pati kache yon fi, se ta nan chanm ou ta dwe wè l. E sa te konn ba mesye yo anvi, ebyen pou yo posede moun oubyen pou yo bay plis valè. Men aktyèlman, ebyen, ou pa bezwen sa. Ou wè tout pati moun nan, tout fòm ni. E jodi a, medam yo tonbe nan zenyèz, nan eskandal. Ebyen, tout sa k pase lakay yo ak eksplike yon lòt li. Ebyen, bagay familyal yo, bagay prive yo, bagay pèsonèl yo, yo ekspoze yo avèk yon piblik. Lè w fè sa, ou se yon movèz fanm. Yon bòn fanm se yon moun ki gade sekrè mari l, sekrè fanmi l, bagay ki pase pitit li, bagay ki pase mari l, li gade l sekrètman. E ki pa ekspoze kò l avèk piblik lan. Yon fanm de valè, sizyèmman, yon fanm de valè, se yon fanm ki veye sou pwòp tèt li anpil. Se pa yon fanm ki chita nenpòt kòman. Yon fanm de valè pa kapab nan chita, ouvri janm ni, nan lage tout kò l, hein, moun ap di l ranmase pye l, moun ap kapab gade gwosè kwis li, ki koulè kwis li. Yon fanm de valè, li pa kapab konsa. Yon bòn fanm pa kab konsa. Yon bòn fanm toujou ap siveye sou pwòp tèt li. Yon bòn fanm konnen kòman pou l chita an sosyete, ki lè pou l pale, kòman l dwe pale. Setyèmman, yon fanm de valè pa janm moute vwa l sou mari l. Yon fanm de valè pa janm fè bri sou mari l. Yon fanm de valè konnen li dwe soumiz, li dwe soumèt devan mari l. Yon fanm de valè p ap moute sou mari l e ki p ap reponn, ki p ap pale nenpòt kòman e ki toujou regle pwoblèm li nan chanm, ki p ap ekspoze pwoblèm li avèk yon piblik ki pa pran pwoblèm li pou l al pale nan salon, men ki toujou prè pou l pran pwoblèm yo pou l rezoud nan chanm li, sou li konjigal. Se sa, se kalite sa yo, ebyen ki montre ke ou se yon bòn fanm. Yon fanm de valè. Pa nan eksplike moun, pa nan pale, pa nan di tout bagay. Ki pa trennen bouch li atè, lè n pale, eskize pou ekspresyon an, sa vle di mache pale. Non, yon fanm de valè, li gen pou zanmi l sèlman Dye, epi mari l. Yon fanm de valè, epi li pa gen twòp zanmi, pa pridans. Li ka toujou gen kèk moun li pale, di bonjou pa zanmi. Li ka toujou gen kèk moun li dyaloge. Men yon fanm de valè, se pa yon moun w ap wè k ap mache ka ti Jàn, k ap mache ka ti Pyè, youn ap pral nan kay lòt. Jodi an nou wè ekip fanm marye, sa k pral dòmi ka zanmi ki kite mari yo, oubyen k leve mari yo, ap tout yo menm al dòmi. Non! Yon fanm de valè, ebyen ki se yon fanm, ebyen ki pa pibliye vi familyal li, ki pa nan mache ka moun, ki pa agoch adwat, ki pa ap dòmi deyò kay zanmi, men se yon moun ki toujou mache sou 13 pou pa pile 14 li. Sa a se yon fanm de valè. Jodi an se pa pou san rezon k fè anpil fwaye kraze, paske fwaye a pa gen sekrè, madanm lan li gen ti Jàn ki se zanmi l, y ap fè echanj pawòl, e ti Jàn menm gen yon lòt bon zanmi Sandra l ap eksplike l, Sandra gen yon lòt zanmi l ap mache eksplike. Ebyen fòk nou fè pridan, nou dwe trè pridan medam. Paske yon fanm de valè, yon fanm ki konn kòman pou l jere yon fwaye, li pa kapab konsa. Onzyèmman, yon fanm de valè dwe toujou ap siveye sou relasyon l e sou fanmi l. Siveye se pa ap gade kote gason ap soti, se pa ap gade ap ki moun ap, se pa fòse, se pa envante, a m te wè w ap entèl, kisa w t ap di, kisa w t ap fè, fouye telefòn li lè nèg la ap dòmi. Non! Yon fanm de valè kwè nan tèt li. Yon fanm de valè pa met nan tèt li oken fanm ka sedwi mari l paske li fè tout travay li. Yon fanm de valè pa pral kache nan koridò, pa pral mande zanmi èske l wè mari l devan, kisa l wè l ap fè, k ap rele l. Non! Paske fanm de valè lan, ebyen li gen ase mwayen, li gen ase teknik, ebyen pou l kenbe mari l update. E dènye karakteristik yon bòn fanm n ap gen pou nou pataje avèk ou, yon fanm de valè toujou evite ke mari l manje deyò twòp e frekante twòp zanmi. A wi, se sèten. Se sèten. Yon fanm de valè, ebyen li toujou ap fè mwayen, ebyen ap itilize de estrateji, ebyen pou mari l pa nan manje deyò. Ke nan restoran, e ke kay zanmi, li toujou ap fè efò sa. Yon fanm de valè toujou ap evite, toujou gen mari l kòm bon zanmi pou pale, evite ke mari l gen twòp zanmi, lè n pale de zanmi, se de zanmi ensèten, moun zanmi ki pa gen twòp bon konsèy lakay yo, ki pa gen twò bon dyalòg. Se pa zanmi non, madanm nan ap anpeche mari a fè, men se de zanmi ensèten, zanmi petèt ki pa gen oken konsèy yo kapab bay nan fwaye sa. Ki pa gen okenn konsèy yo kapab bay nan relasyon de moun sa yo ki apèn renmen. Medam, fèt atansyon. Kenbe relasyon w lan update. Gade silans ou, rekonèt ou se fanm. Si w soumèt devan mari w, sa pa vle di se pè w pè l. Ou dwe soumèt. Ou dwe renmen l. Ou dwe cheri l. Ebyen lè sa, ebyen w ap wè tout zafè w ap byen mache. Se rete rete w ap rete w ap wè gason w te gen nan men w avan, li transfòme. Gason pa renmen fanm ki nan briganday, men gason renmen fanm ki soumiz. Fanm nan dwe soumèt. Yon fanm ki respektyez. yon fanm ki konn kòman, ebyen, pou l adrese l avèk mari l, kòman pou l rezoud pwoblèm li, kòman pou l fè pridan avèk lòt zanmi, kòman pou l pa ekspoze, ebyen, fanmi zafè lakay li avèk lòt zanmi. Ebyen, medam, mesye, se tout sa yo nou te pote pou ou nan ribrik Sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen, se yon ribrik k ap toujou pase sou chanèl sa e asire w pa zanmi w Jim. Se te yon plezi pou m t avèk nou. M espere n ap kwaze.